Men m p ap rete non, m pral ale la. Ok, Sony. Ok, ann ale. Mèsi pou vizit la. Pa gen pwoblèm, mon chou. Ok. Mèsi pou sa. Anfen. Sa rete la. Ou rele m kote men mwen. Ok. Ou ka chita. Ok. Megan, m panse si w chita anfas mwen l ap mye. Si w anfas mwen l ap mye. Sa vle di w gentan pa ka chita bò kote m? Se pa sa Megan, ou rele m vin kote w, m vini. Men m pa kwè jan ke w chita li apwopriye. Si w anfas mwen m ap ka wè w, n ap ka pale plis. M santi m alèz jan m chita bò kote w. Antouka, ou rele m vin kote w. M kite yon pakèt aktivite pou m vin la. Di m sa w ap di m nan paske m deja di w m p ap ka twò rete. Bon, sa ke m t anvi di w, m te vle di w ke m pa wè kite a se li k solisyon an. Se jwenn yon antant de tout sa k te pase yo, epi pou nou avanse. Pa bliye ke tout paran nou okouran, tati Mòt, tout moun nèt. M pa kwè pou w ta vin fè jan de bagay sa la. Nou t ap parèt trè lèd. Megan, m pa kwè w serye ditou. Daprè tout sa k fin pase an, m pa vle retounen pale de istwa sa ankò. Tout sa yo pase deja. Daprè tout sa ou fin fè, tout estera, yon pakèt stipidite ke w fè, so ou panse ke m pral retounen sou bagay sa? Alò, ou panse si m te konnen se pou sa k fè ou rele m la, m t ap janm vini? M pa t ap janm kite tout bagay sa yo, paske m pa vle pale de bagay sa ankò. Pou mwen se yon bagay ki fini. Silteplè, di m sa w ap di m non, m vini dwat pou m ka ale, paske m p ap ka twò rete. M konprann sa w di yo, e m konnen m fè yo vre. Men ou menm èske w wè w gen rezon paske m gen yon ti pwoblèm ansanm avè w? E pa premye fwa n ap gen pwoblèm. Pou w gentan pran yon fanm ou mete lakay ou, epi m al lakay ou, se li menm ankò k vin ouvè pòt. Megan, se pa sa k edikasyon an. Ou pa ka lakay mwen ou sone m poko vin ouvri pou ou, ou jwenn yon moun ki ouvri pou ou pou sèlman e batay w al batay avè l. Se sa ki edikasyon an? Ou panse ke ou gen rezon? M pa kwè w serye ditou, Megan. E pa yon senp moun ki Ok, m pa vle pale de bagay sa yo ankò, Megan. Di m sa w ap di m nan. M pa janm kwè se pou sa k fè w rele m la a. M rele w jis pou nou kapab jwenn yon antant, jan m di w lan, pou nou. Megan, ki kote n pral. Mèsi. Tout bagay byen. Mèsi. Ki kote n pral jwenn antant sa a ankò? Megan, se dezan m fè avè w, wi. Dezan depi o debi m ap pale w. Prèske pou yon sèl bagay tout tan. Men kounye a la m pa kwè se lè ou fin fè tout bagay ou se lè sa ou pral chèche, pral chèche ak dakò. Ou sur aprè 2 zan sa ou vle konsa pou rete pou kraze sa? Men Megan se konsa ou vle l kraze, se pa mwen menm ki vle l kraze, ou konn sa trè byen. E sa w ap fè avèk tout pwojè, tout bagay ki an plas, tout bagay nou gen pou nou fè yo? Lè kè m pati non ke li site. Avè w mwen kondane. Pou mwen ou se pi gwo nesesite. Yon santiman m pa konpare. Echèk nan lanmou mwen pran sa deja. Pèsonn pa pafè mwen konn sa deja. Yo gaspiye m pou repare. Se sa m ap mande w fòk ou rete la. Baby ou pete tèt mwen, fè m rete frèt menn. Pandan se fèt mwen li ye. Tout moun konnen w se mèt mwen, ou se chèf mwen. Pouki se kè m ou brize? Ou se plezi love mwen m damou pou ou. M chante plezi love menm pou ou. Ou fè m jalou pou ou doudou. M leve defi love nan lakou lanmou nou. M pa vle w kriye ankò non. Lanmou se lalin ki klere lannwit nou. M te tankou Batime, o solèy m wè de etwal ki briye. Lè m gade nan zye w se pa sèl dlo k ap koule. Sous lanmou, lanmou nan nou ki pete. Ou fè lèzòm anvayi m, ou ban m pèp nan kè w mwen vle popilè. Baby ou pete tèt mwen pandan w fè m rete frèt mwen. Chak lè kè m pati non ke li site. Avè w mwen kondane. Pou mwen ou se pi gwo nesesite. Yon santiman m pa konpare. Echèk nan lanmou mwen pran sa deja. Pèsonn pa pafè mwen konn sa deja. Yo gaspiye m pou repare. Se sa m ap mande w fòk ou rete la. M pa pap janm ret lwen w, ou konn sa deja. Tankou m te la avan, mwen ke te sous ou, rete kous ou. Menm jan Èv ak Adan, se sèl bwòs ki konn dan. Menm jan kè zanmi 100 peyi blòk, m pa ka pati si w pa vole, m ap vini. Si m kite nich mwen m vin nan pa w la, m santi m ap viv nan kè w. M pap Wendy pou chichi, m pa vle fanmi ap pouse kò l. Lanmou pa fèt pou separe. Dayo, di m ou pa serye nan sa w ap di a non. Megan, m sipoze ale. M pa kwè se yon bon moman pou ke n pale pou tout bagay sa yo. Men pa bliye ou te di m ke w ap toujou la pou mwen. Silteplè. Ou te toujou di m w ap toujou la pou mwen nenpòt sa ki rive. Kot pwomès sa yo? Megan, tout pwomès yo te toujou la. Jiskaprezan se ou menm ki kraze tout bagay. Ok? E tou, bagay sa yo sot nan panse m. Kounye a la m gen lòt plan. Ok? M dezole pou tout. Dakò? M panse m dwe ale, Megan. Ou pa ka fè yon ti tan avè m toujou? Men non, m fè yon pakèt tan avè w la. M panse lè pou m te fè pil tan, m te konn fè l. Kounye a se yon lòt tan. Dakò? So m panse m dwe ale. Antouka, m te kontan wè w kanmenm. M fè yon pakèt tan la. Antouka, m te kontan wè w. Menm si m pa satisfè. Ah, kòman pou te satisfè ankò, Megan? M te vle w fè plis tan. Humm, se pa moman. So m ale. Ou pap bo m? Ah, Megan. Poze sa w tande. Non, poze w. Solèy, on pa kita, on pa nago, m santi m abite nan kè w. Sa k fè rèv pou l pa soti, kite yo reve ou ale. Ou ka pati kite peyi a, jamè w pap janm kite kè m. M ka pa travay nan jaden an, planch tè a toujou pou mwen. Yo pa di w m fou pou ou, nan kè m w ap viv pou toutan. M fè kòmsi m se Batime, wè w nan lavi pou toutan. Chak lè kè m pati non felisite. Avè w mwen kondane. Pou mwen ou se pi gwo nesesite. Yon santiman m pa konpare. Echèk nan lanmou mwen pran sa deja. Pèsòn pa pafè mwen konn sa deja. Ok, kite m ale. N ap pale. Alright? Se sa m ap mande w fòk ou rete la. Fèmen pou mwen. Megan, se Tati Mak. Konsa, ou tann se mwen k rele w. Wi, m vini. De tout fason, m bezwen w pase lakay la. E se jodi a. Wi, jodi a menm. Ok, ok, ma fille. Mwen renmen w tou. Dakò, m ap tann ou. Dakò cheri, babay. Kòman w ye? M anfòm wi tati, e ou menm? Mwen anfòm Megan, men mwen vini kèk tan Megan, m pa janm wè w. Ah, m pa menm konn si w te la menm. Se mwen ki te rele w. Ou konnen m pa t ap fè sa. M al kay Dario m pa wè w. Se Dario k ap aprann mwen yon pakèt bagay, sa k pase menm? Epi m pa konnen si w te vini non. Kòman w pa konnen si m vini non? M pa konnen paske m pa vrèman al kay Dario sèjousi. Sa k pase k fè w pa al kay Dario? Aprè tout sa Dario eksplike m yo, sa vle di menm kay Dario pa ale tou? Tout sa Dario eksplike w osijè de kisa? Osijè de kisa? M pa konnen. Megan, pa jwe! Se konsa tout bagay fèt? Jan m kwè nan ou sa, jan w konnen m renmen w, ou kontinye avèk yon bagay jalouzi chak jou, chak jou. Hum? Tati, ou konnen byen kijan neve w lan ye. Pa di m se pou li ou vin pran la. M pa vin pran pou li, ou konnen m p ap janm pran pou li, ou konnen m konsidere w tankou yon pitit mwen. M pa ka pran pou Dario. E m konn sa Dario ka fè. Sa w di l fè yo, li pa fè yo vre. Antouka, gen bagay ou pa konnen. Kisa m pa konnen? Hum, gen bagay si w te konnen m pa menm kwè w t ap pale konsa. Sa w panse m pa konnen yo, m konnen yo. Lotrejou tati, ban m di w, m al kay Dario. Hum, se son yon fanm malpantan ki vin ouvè pòt pou mwen wi. Aprè tout diskisyon m gen ansanm avè l la, li pa chèche ankenn antant. Se yon fi l pran l met anndan kay la wi. Hum, kote w jwenn a bagay fi sa a? Hum, gen m te di w gen bagay ou pa konnen. Ekoute, Dario ka jèn, men gen bagay li p ap fè. Dario p ap pran yon fi vin rantre nan kay la konsa pandan l konnen tout moun konnen ke l gen yon mennaj. Ou konn sa? M konnen li p ap fè l. E m p ap pran pou li. Moun ou wè kay Dario a, ou pa konnen l. Se kouzin Dario, pitit tonton Iv. Sa w di m la, tati? Wi. Ki tonton, menm tonton Iv m konnen an? Wi, Victoria. Victoria, w ap fè tout vire tounen, fè jalouzi, m tande Dario ap di w ap swe nan lari, vin frape, goumen. Mwen di e pa Megan, se yon lòt. Pouchèt. Èske se bagay serye w ap eksplike m la, tati? Sa w vle di m ap ba w manti? Mwen di w se Vicky, pitit tonton Iv. Kouzin li. Se kouzin li. Ou pa mande eksplikasyon, ou pa mande anyen. Ou sèlman vini, w ap goumen, w ap pale anpil. M pa t panse sa pou ou. Antouka Tati, mèsi, paske m te vrèman pa t konn enfòmasyon sa yo e Dario rete endiferan, l pa t janm te di m anyen. Jan w fè la tou nan pale anpil sa, ou vle di m ou bliye si jodi an se anivèsè Dario? Oh, vrèman? Vrèman. Epi tou, li sot lakay lan la talè an wi. Li pa menm soufle m sa non. Ou t ap pran tèt li. Li bliye. Li bliye. Ou konnen e ou menm ki fè tèt li vire. Ou kwè sa, Tati? M konn tout bagay. Ou konnen l ap di m tout bagay. Pa okipe l. E jwe l ap jwe. De tout fason, m ta pral sòti la. N ap tou pwofite sòti paske fòk ou fè l sipriz. Nou pral sòti, m pral nan dekorasyon, m te tou pase m pral achte kado pou li. Degaje w pou w al achte sa w konnen l renmen an. Sa w konnen l renmen an. Nou pral pase nan dekorasyon an ansanm avèk mwen, w ap tou pase achte kado epi aprè n a prepare nou, ou konnen. N a prepare nou ansanm pou fèt la. Ou kwè s on bòn ide, Tati? Kòman sa? M konnen w pa t prepare pou sa, Tati w ap jere w. Antouka, mèsi Tati. Mwen vini, epi m ap tou pwofite ba w kado a, ou konnen w bezwen fè mari w bon kado. Tati w ap jere w. Ou konnen Tati pa ka pa jere sa, m ap tou, avan m sòti, ban m tou ba w lajan pou kado a. Sa vle di mwen fò m ba w kòb pou ou tou. Sa pou kado Dario a. Mèsi tati. Jere l, ou konnen m konnen nan fèt la, n ap tou tounen. Tyen, sa pou ou. Oh, mèsi tati. Ou fin gate m nèt. Ou konnen, ou konn bagay yo. Enben, Malèt ou la tou wi, ou konnen m pa t ap pa pot kado. Oh, mèsi tati. Fò w tounen vin fè yon jounen avèk mwen. Ok, ann ale. Mèsi. Lè kè m pati non felisite Avè w mwen kondane Bonsoir. Ça va la douche? Ça va. Chita non. Oh, m byen kanpe. Depi maten sa, alò, pa konn sa la chè ou petèt. Ou dwa frape li. Attends-moi. Tu peux m'aider, s'il te plaît? Vicky! Bonsoir, tati, ça va? Bonsoir, kòman nou ye? Oh, Megan! Megan! Cheri, ou lage twòp bagay atè. Kote Vicky? Mwen la wi, tati. M anfòm wi. Kòman tante Vicky? Cheri, vini byen wi. Byen? Sa k bon so la, sa k bon fèt konsa? Ou konnen se mwen ki t ap fè tout dekorasyon depi maten. Bon sa, epi w gentan fin fè tout dekorasyon, tout bagay? Oh, byen non. Ou pran nouvèl manman w? Je vais laisser, s'il te plaît. L ap vini, li nan wout e fèt Dario, li pa ka pa la cheri. L ap vini. Oh. Ou poko menm vini epi se pou Dario w ap mande? Poze. Happy birthday Dario. Oh, oh, oh. Granmaten sa. Ebyen se fèt sa e pou nou li ye. Gade men Patrick, wè, depi manje fini, fèt fini pou yo. Fèt la poko menm kòmanse. Ak genyen. Vanessa? Ou byen? Ak genyen, sa k genyen? Ou gen 40 an ane sa papa. Figi a fin di. Dario! Kijan w ye konsa? Bon jodi a e fèt ou lè fini m pa konprann kijan w ye konsa oh. Kòman se Bon m salye rès moun yo, m poko salye Ki rès moun? Ou vin la ou pa menm salye m menm lè fin w ap pale m de rès. M salye w Vicky. Lè fin maten m salye w. Kijan w ye anfòm? M byen. Sa w pral la? Fouco, sa se kouzin ou oubyen fanm ou? Paske m vrèman pa konprann jan l ap act lan la, sa pa ban m aspè yon kouzin. Sa sa vle di? Talè m pa konprann. E ou m pa konprann. Kòmsi ou vin la pou vin fè yon lòt sèn ankò oubyen ou vin la pou vin nan fèt epi se yon lòt sèn w ap fè? C'est quoi cette histoire ma chère? Alò, Ou byen Megan? Lè fin di mwen. Sa w gen la menm? Non men ke mwen di m ou ki t avè l. Sa k gen la? Se Megan Vicky. Se Megan kisa? Sa k Megan nan? Bon pou sa tout bagay sa yo, lè fèt Dario wi. Nou pa pale de bagay sa deja? Jodi a, lè fini Nou pale de kisa? An nou kontinye avèk sa ke nou gen pou n fè yo. Kisa n ap kontinye a? Non, m gen bagay ki enpòtan nan sa. Ekout, ban m di w, lòt jou demwazèl la vin la l fè diskisyon ansanm avèk mwen, oke, san l pa poze m kesyon. Jodi a l vin la ankò l ap monte sou mwen nan anivèsè ou a. M fin fè tout dekorasyon sa yo pou epi l soti pou l vin kraze fèt la. Vicky, nou. E w ap di m Vicky, Vicky kisa? Nou pale de tout bagay deja. Mademoiselle, m konseye w pou silans la paske sa w ap di. Mademoiselle, je suis la maîtresse de cette maison. La maîtresse de cette maison, mais pas la maîtresse de Dario. Quel Dario? Eh, tande, tande. Mon Dario à moi? Il est à moi, oui. Vicky, tande, tande. Eskize m. Nou gentan pale, Vicky, pa fè sa non. Jodi a se fèt mwen, Vicky. Se ou menm ki pou ede m jere fèt mwen, Vicky. Ou tande? Antouka. Poze w, ok? Vicky. Ou pa gen sa nan. Esplike m, ou tounen avè l ou pa? Tande, Vicky. Èske w tounen avè l? Li klè, ou pa bezwen poze kesyon. N ap gentan pale, n ap gentan pale. Sa gen, sa gen la, sa gen la. Anyen, nou ta di yon bagay, n ap fè yon bagay. Jodi a se fèt mwen, se pa lè pou yo diskite. Pa gen tout bagay sa jodi an. Ban m di w Tati Mat, lòt jou demwazèl la vin la l fè diskisyon avè m san l pa poze m kesyon, li ban m Tati Mat konn tout bagay sa yo deja. Donk jodi a l vini ankò l ap monte sou mwen san ke m pa konprann anyen. Dario te di m li kite ansanm avèk li, jodi a la m wè l vin la l ap kwoke Dario. Jodi a m vin fè w wè ke m ofisièl. Sa vle di Vicky yo tounen. Non, Dario pa, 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 Kòman yo tounen an? M pa konprann. Vicky, Vicky, ann kite bagay sa. Ann kite bagay sa. Kòman se pa touche? Kòman se pa touche? M pa renmen. Atann, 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 atann. Sa m rate la? Pale avè m. Apa w monte sou mwen? Of course! M ap monte sou ou. Kite Dario, kite. Dario kite. Apa l ap monte sou mwen? Kòm wè sa boutèy la fini, Dario kite l. Latouch, ou menm kache la alkòl sa. Dario kite l. Kiyès kache alkòl sa? Talè, ban m di w. E, e, e jan de moun sa w bezwen rantre nan fanmi an, Dario? Ki jan de moun demwazèl sa ye? Li stupid, ok, li awogan, li pa menm konn kiyès mwen ye, l ap vin monte sou mwen. Jodi a anivèsè Dario. Silteplè. Silteplè kisa? N ap pale aprè. W ap mete l deyò ou pa? Vicky. Èske w ap mete l deyò? Vicky. Tu es ma cousine, Vicky. Oh, m ap mete m deyò. Wè Dario te mete m deyò avan yè li te vin lakay li ale pou fini, Dario p ap janm ka mete m deyò pou ou. Vicky, Vicky, vin jwenn mwen. Vicky, Vicky mwen pale kite bagay sa. Ok. Kite kisa Tati Mat? Sa wap fè la? Kisa li ye? Li pa gen sans vin jwenn mwen. Non. Dario avèk Megan ou konnen. Ok? M pa rekonèt relasyon sa non. Mwen mande M pa rekonèt li paske dènyèman Dario di m li kite ansanm avèk demwazèl la. M pa ka konprann sa. Epi kòmanse retire kòmsi m pa sou Vicky, bon sa w gen la? M pa konprann anyen. Non, m pa renmen sa m ap wè a la non. Fèt atansyon. Wè jodi a m pa jodi a. Jodi a pa fete. Kòman pa fete a? W ap mete demwazèl la deyò, w ap mete l deyò. M pa fete. Bon kraze fèt la Vicky. Mwen menm ki kraze fèt la. Wi, demwazèl la pote sou mwen. E se si m ap soti a Dario pou m al fè l deyò. Vicky. E mwen ap fon chwa. Vicky, ou se kouzin mwen Vicky. L ap fon chwa. W ap fon chwa. Kòman fè yon chwa Vicky? A la fanm je chèch. W ap fon chwa, paske m pa ka konprann sa k Vicky, mwen di w m pa konprann vin jwenn mwen. Kòman sa fè Se kouzen w Dario ye wi. Wi, se kouzen men se sa fè m pa ka kite l tonbe anba move grenn sa a, ou konprann? Kòman sa? Non, gen de grenn, ekout Tati, gen de grenn kòmsi ou gen nan fanmi w, olye w kite l tonbe anba jan de moun sa yo, prefere w pran l. Oh! Pa ka. Lage m. Vicky. M pa renmen sa, lage m wi, lage m. Sa k ap pase konsa? M pa konprann aksyon kouzen kouzin sa non. M sezi bagay sa. Mwen menm tou m pa konprann li non. Hey. Sa w mennen m vin, kote w mennen m la? Oh, nan fèt Dario m vini sou. Nan yon bòdèl ou mennen m la non. Sa k pou te di m ti bagay sa t ap pase konsa. Wè e mwen renmen video m t ap pran m filme tout la aprè m pral fè zen avè l. Kòman e video? M pral fè zen. Lage m. E pou Kisa w di la Vicky? Tete. Ou genlè ap ou bliye si se kouzin mwen ye Vicky? Kisa w ap fè m la? Lage m. Vicky, jodi a e fèt mwen. Sa w ap fè m la? Enben, se, ban m di w, se pou rezon sa, e fèt ou, ti dam sa pa t dwe la jodi a. Paske ou te di m ou kite ansanm avè l. Kòman l fè la? Kiyès ki envite l? Vicky, tande. M te gentan pale tout bagay avè w deja. Nou ka. Reponn kesyon m nan. Kiyès ki envite l? Tande, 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 tande. Ou se kouzin mwen, sa w di a wè l gen la se la? Kisa l ye? Kisa tout moun yo pral panse? Yo pral panse m avè w, Vicky. I don't care. Men Vicky, ou se kouzin mwen. Kisa tonton Yves pral pretann de nou? Ki tonton Yves sa w ap pale m la? Vicky. Tonton Yves la nan kay la pandan n ap viv la la? Vicky, pa bliye m p ap janm ka avè w. Ban m di w yon bagay, wè avan ti dam sa te antre nan kay la la, ou pa t wè kòman nou t ap viv? Nou viv byen. Chak fwa l antre nan kay la se yon zen. Chak fwa l antre nan kay la se yon pwoblèm li ye. Ok, mwen te gentan kite avè l, sa l vin chèche la? Vicky, M ap pati kite kay la ba ou wi Vicky. Ou mèt ale. Ale non. Ale si w kapab. M konnen w pa ka ale. W ap vin pran kòmsi kòmsi ou ka. Pa lage m pa manyen m non tanpri. Pa kouzin, kouzin, kouzin. Pa manyen m. Kouzin. Ban m di w, reponn a kesyon m nan. Sa tifi sa te vin chèche la? Ah Vicky, a kite bagay sa. Ki bagay? Men kiyès ki ba w bagay sa w bwè? Ou konn sa m pa renmen. Vicky, m di w pa bwè, pa bwè alkòl. Sa alkòl la fè m? Pa bwè alkòl. Alkòl la fè m twò dirèk, pa vre? Alkòl pa bon pou ou, Vicky. M twò sensè. Ou sot sensè la? Wi. Vicky, silteplè. Ok, se fini. Ban m di w yon bagay. Vicky, an pa Wè, tande, wè, ti dam sa pa fèt pou ou. Wè, jan de moun sa yo, tande, jan de moun sa yo, yo pral fè w soufri. Moun sa yo toujou ap fè jalouzi, yo toujou nan diskisyon ansanm avèk ou. Imajine lòt jou vin ti dam nan vin la, li pa menm konnen m, li fè zen ansanm avèk ou. San ke. Paske w se kouzin mwen. Poze w, dayè n ap pale, ok? Ban m di w yon bagay. Dayè jodi a se fèt mwen. Ou konn sa k pase? Tande byen sa m ap di w la. Wè olye pou m ta kite ti dam sa ansanm avè w, m ta pito pran w mwen menm.